Te gen yon gwo lapli tanpèt, mesye sa a te rive nan yon otèl, li te bezwen lwe yon chanm otèl. Dam nan te di, kòman m ka ede w? Misye di, mwen bezwen lwe yon chanm otèl. Dam nan di, èske w gen rezèvasyon? Misye di, non. Mwen pa gen rezèvasyon, sa depan de telefòn mwen te mouri paske gen gwo lapli deyò a, gen gwo tanpèt, ebyen, m bezwen yon kote pou m repoze. Dam nan di, gade, pou moman an la, otèl la plen. Nou pa gen kote pou nou resevwa moun ankò. Misye di w kwè, se pa yon politik nou genyen pou n ap refize moun nan otèl la? Dam nan te di non, nou pa gen oken politik. Epi, sòti devan m, m fin pale ansanm avè w, sòti devan m. Misye te tande sa, misye te fèmen figi l byen tris, li te sòti. Men dam nan pa t konn a kiyès li t ap pale a. Li jwenn yon lòt mesye, li rele mesye a, li di l bonjou. Mesye a di, m bezwen yon chanm otèl. Li di mesye a, ou gen rezèvasyon? Mesye a di, non, mwen pa gen rezèvasyon, e men m ta bezwen lwe yon chanm paske gen anpil lapli deyò a. Konsa l di, bon, e pliske gen lapli, nou gon politik isit la pou nou pa refize pèsonn nan otèl la. Men, m ap fè yon bagay pou ou kanmenm malgre nou plen deja. Misye di ou menm se yon zanj. Mèsi anpil. Se konsa li di, m ap ka jwenn yon chanm pou ou. Nou gen 3 chanm lib la a, men nou gen politik otèl la pou gen, pou lè gen gwo tanpèt, gwo van pou nou jwenn chanm pou nou bay moun ki nan pwoblèm. Ebyen, se konsa li te pran papye misye, epi li te di misye sa ap koute 225 dola ameriken. Ebyen, lòt nèg la t ap souke tèt, li te tande kòman manzè t ap pale ansanm avèk misye. Men li pa t konnen lòt nèg la kiyès li te ye an laverite. Konsa misye te ba l yon katon. Lè l te pran katon an la, epi misye t ap ba li dokiman, li di non mwen pa bezwen okenn dokiman, sa pa nesesè. Misye te di o mèsi anpil, ou konsidere m anpil. Mèt mesye a t ap koute tout sa k t ap pase. Men fanm nan pa t janm konnen lòt mesye a kiyès li te ye toujou. Li te bay misye tout papye, li te di vire adwat, vire agoch, w ap pase bò elevadò la, epi ou p ap pèdi, w ap jwenn chanm nan. Misye te di mèsi anpil paske ou konsidere m mèsi. Lòt nèg la te kanpe, li te di, Ey, eskize mwen madanm, eskize m, m tande w di nou gen chanm otèl pou moun ki gen, ki nan pwoblèm, ki gen gwo tanpèt. Dam nan di wi. Nou gen chanm otèl pou moun sa yo, vrèman moun ki gen nesesite, pou moun ki pa vagabon. Men se pa pou moun tankou w. Misye di moun tankou m? Ki kote w rekonèt mwen? Li di wi, moun tankou w. Nou pa gen chanm pou vagabon isit la. Nou menm se yon otèl 5 etwal nou genyen la, nou pa resevwa nenpòt moun nan otèl sa a. Misye di, m pa konprann sa w ap di a. Mwen sèlman vini, mwen bezwen lwe yon chanm otèl. M mouye, mwen fatige, mwen santi m bouke, m bezwen yon chanm pou m dòmi, pou m repoze m demen si Dye vle gen yon jou enpòtan. Fanm nan di, ki jou enpòtan l ta ye la a? Kisa w fè nan lavi w? En, ou pral mande kòb anba pon an? Kisa w fè? Misye di, m pa konprann kòman w ap pale avè m konsa non. Mwen pa konprann kòman w ap pale ansanm avè m konsa. Poukisa w pran m? Li di, pou yon vagabon. E, ki fòm moun ou ye? Li di, la nou pa lwe moun otèl tankou w. Konsa misye di, gade, m pral montre w m ka peye chanm otèl la. Mwen ka peye l. Ou gen dwa panse ke m pa ka peye l. Li di, non. La pa gen plas pou ou. La se pou moun serye. Misye di, ebyen, rele manadjè a. Li di, m p ap rele manadjè a, si m rele l, li ka gade figi w, li mete m deyò paske m te pèdi tan ansanm avè w. Misye di, o! Se konsa menm w ap pale ansanm avè m nan? Se konsa menm? Li di, wi, se sa w merite. Yon moun tankou w, ou pa, li di, gade, ou pa janm pran leson nan lavi w, piga w gade moun sou aparans. Fanm nan di, mwen pa gade w sou aparans. Konsa, li pral di, ebyen, pa gen pwoblèm, m pral montre w, m ka peye chanm otèl la. Li pral retire yon katon nan pòch li, epi l ap bay fanm nan. Pandan fanm nan t ap imilye l konsa, li retire yon katon, epi l di fanm nan, men, m ap montre w m ka peye chanm otèl la. Fanm nan te pran katon an nan men misye, li di, ey, ti katon sa pa siyifikan anyen, gen dwa e vòlè w vòlè l, men, se vòlè w vòlè katon an. Misye di, vòlè m vòlè l, m pa vòlè, se pa vòlè mwen ye. Li di non. Li di an pi bon m yon dokiman. Li di ou pa t mande lòt nèg la dokiman, kòman w fè ap mande m mwen menm dokiman? Li di paske lòt nèg la pa t ap eseye vòlè m, men ou menm w ap eseye vòlè m. Misye di se pa vòlè m ye. Men pa pale avè m konsa. Li gade dokiman misye a, li di ou pa wè. W ap jwe avè m. Kounye a, kote m wè w rete a, kote pòv tankou w te ka gen kòb pou rete nan kote sa a. Men l pa t konn a kiyès l ap pale a toujou. Malgre l t ap imilye misye, misye pa t janm montre l kiyès li t ap imilye konsa. Misye di, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ou imilye m, ou pa menm rekonèt mwen. Epi, li di misye mete w deyò. Misye di non, mwen p ap sòti, mwen p ap fon pa. Li di talè m pral mete w deyò anndan an. Misye di non, mwen p ap fon pa. M bezwen yon chanm otèl. Epi, dam nan pral di konsa gade, sa fini. Misye di tout tan w pa ban m yon chanm otèl, mwen menm m p ap sòti anndan an. Fanm nan di pa gen okenn chanm otèl pou vagabon isit la. Depi m gad nan zye w, m gentan wè se yon vagabon w ye. Epi misye di w ap trate m tankou vagabon. Ou pa menm rekonèt mwen, se konsa w ap pale avè m. Fanm nan te di gade. Epi, sa fini, m p ap pale anpil ansanm avè w ankò. Fanm nan te rele sekirite. Li rele sekirite, li di mete misye deyò. Epi sekirite a di gade, swa w sote ou m trennen w mete deyò. Men misye te di m p ap fon pa. Epi se lè a sekirite a te mete men sou misye, ebyen li ta pral trennen misye, li mete l deyò. Sa te fè misye tris anpil, men dam nan, yo youn pa t konnen a kiyès yo t ap fè sa y ap fè a. Yo te mete misye deyò anba gwo lapli a, ebyen misye pa t di anyen. Dam nan te vin gade l, te wè misye ap mouye lapli, ebyen misye te vire do l, li t ale. Ebyen se konsa, pral rive yon moman, chèf travay la pral vin parèt. Chèf travay la pral vin parèt, l ap antre anndan, pandan l antre, dam nan te di l bonjou, dam nan di se ale m prale wi, m pral inflenta gwo lapli a, m pral kondi anba gwo lapli, gwo tanpèt ki gen deyò a. Li di an se vre, li di wi, li di enben fèt anpil atansyon. Konsa l di konsa demen si Dye vle la a, m kwè mèt otèl la ap vin la a, ebyen kòm ou bezwen pase pou yon lòt plas, pou manadjè, ou ka tou jwenn chans ou. Li di woy, m ta renmen rekonèt misye. Li di m ap vini byen bonè pou m ka ede nan otèl la, pou m ka bay kout men, pou m ka rekonèt mèt otèl la. Misye te di enben vin bonè, ou ka tou jwenn chans ou pou pase pou manadjè nan otèl la. Konsa dam nan te di mèsi anpil, m ap kontan rekonèt misye, m te byen anvi rekonèt mèt otèl la. Epi li te vire l ale. Se konsa l te vire l ale, yo te vin rive lè kote yo pral fè prezantasyon sa a, kote mèt otèl la t ap prezante l. Dam nan te chita, ebyen, mèt otèl la ta pral parèt, epi dam nan te wè misye, li te sezi. Lè l te sezi, yo te salye misye, misye te salye l, chèf la salye l, dam nan wè li te met tèt atè tèlman l sezi, ebyen se lè sa a, misye t ap di l, men yon dam m ap prezante w. Epi li pral di men dam nan chita la a, se dam sa k ta renmen rekonèt ou fè anpil tan, li bezwen chanje plas nan otèl la. Se yon dam ki travay anpil, se yon bon moun li ye. Epi yo t ap prezante l misye, li te leve tèt atè. Li pa t ka gade misye nan zye, misye te di an ou menm? Epi chèf la te di konsa, nou rekonèt? Misye di wi. Dam sa a, yè swa l fè m pase yon move moman, ke m te bezwen yon chanm otèl, ebyen l te panse ke m pa t ka peye chanm otèl la, l te menm rele sekirite mete m deyò. Misye di se vre? Fanm nan te reponn, kijan m fè konnen kiyès misye te ye? Li te antre nan otèl la tankou yon moun k ap mande, menm ou menm si w te wè l ou t ap mete misye deyò. Dam nan di non. Misye di non, ou pa ta ka fè sa. Li di ou fè m pase pi move moman nan lavi m. E, nan otèl mwen an m gen politik piga yo mete nenpòt moun deyò. Li di non, mwen m pa t konnen, w ap eskize m, se yon erè. Se yon erè m te fè, padone m. Misye te souke tèt, misye di gade, ou wè sa k pase? Ou fè m pase pi move moman nan lavi m. E, pou w ap imilye yon moun ki nan nesesite, m pral moutre w kiyès m ye, kijan m te rive kote m rive a. Lè m te piti, m te ansanm a papa m, mwen t ap grandi. Se konsa m te anvi soti pou n al pase vakans yon kote. Papa m te sanble kòb dezan. Konsa nou t al nan yon otèl, lè nou rive, yo te gade m sou aparans, yo pa t, yo te derefize nou. Yo te di nou pa ka peye otèl la, ebyen, yo te mete papa m deyò ansanm avèk tout mwen menm. Bagay sa a te fè m mal, ebyen, mwen t al fòse anpil. Pandan m te vire do m, m te kriye anpil ansanm avèk papa m, epi m t al fòse m etidye. Pandan m te etidye, m te fòse m te antre nan yon bon inivèsite epi m te vin fòme nan premye klas kote nan kote m te ye a, m te vin pi bon elèv. Epi m te fòme malgre tout sa, e m t ap travay. Pandan m te vin ap travay nan yon otèl, nan otèl sa a, m te konn ap pakin machin ladan. Ebyen, lè sa a, m te jwenn anpil opòtinite malgre m t ap etidye toujou. Ebyen, se lè sa a, mèt otèl la te vin ban mwen yon kle yon jou. Tèlman misye te kontan avèk travay mwen, li te vin ban m anpil opòtinite nan otèl la, li te ban m menm chans pou m etidye plis toujou. Se konsa m te jwenn anpil opòtinite. Ebyen nan otèl sa a m te sanble kòb. M te sanble anpil kòb, m te tèlman vin fè bon kòb, ebyen depi lè sa a, mèt otèl la te ede m avèk favè l te fè m, li te ede m, tèlman m te konn travay byen, ebyen mwen menm m te rive achte premye otèl mwen. Lè m te vin achte premye otèl mwen, ebyen se lè sa a, aprè 5 an, m te vin piblik nan zòn nan avèk plizyè otèl ke m te genyen. Se sa k fè jodi a, otèl sa a m vin rive genyen l. E se pa li menm m genyen, m gen menm 6, 7 otèl nan vil la. Li di gade w wè sa k pase pa janm jije moun sou aparans. Pandan m t ap pase mizè lannwit lan, m te vini konsa pou m te kapab wè kòman w t ap pale ansanm avèk moun bò isit la. Se poutèt sa m te kreye premye politik mwen te di, piga yo refize pèsonn nan otèl la menm si l te byen abiye, mal abiye, se pou yo te bay tout moun sèvis. Men nan moman m te pi nesesite a ou te imilye m, ou te fè m al mache apye. Dam nan di, eskize m, ban m yon dezyèm chans. Misye di non, pa gen dezyèm chans nan moman sa a. Jan w te pale avè m nan, nan jan w te trate m nan, w te menm trate m tankou vòlè. Ebyen, bagay sa yo m pa ka sipòte yo nan otèl mwen. Pwòp otèl mwen, ou te wè m pa t merite dòmi nan pwòp otèl mwen. Ebyen, se lè sa a misye te di, gade, sa p ap pase ankò, ebyen, mete w deyò, ou p ap ka rete anndan ankò. Manadjè a te di dam nan, ebyen, ou p ap ka travay isit la ankò. Dam nan te di, mwen menm, m p ap fè yon pa. Se konsa yo ta pral rele sekirite, yo di, mete manzè deyò, ou p ap ka travay nan otèl la ankò dèske ou te manke mèt otèl la respè. Li te chita, li di m p ap fè yon pa. Men sekirite te parèt byen rapid, yo te pran 2 ponyèt manzè, yo te mete l deyò. Èske ou menm ou t ap renmen pase yon sitiyasyon konsa? Pou w gen pwòp biznis ou pou y ap imilye w ladan? Kisa w t ap fè? Èske w t ap gen kè pou sa rive jis la oubyen w t ap choute moun yo ki t ap imilye w la mete deyò? Abòne, di sa nan kòmantè a kisa w t ap fè.